Byenveni sou yon nouvo videyo. Jodi a nou pral prepare yon dlo rensaj ou menm ki bezwen pou cheve w grandi, pou nouri cheve w. Ebyen m ap di w ret gad videyo sa jiska lafen, ok. Pou nou prepare l, n ap itilize senpman 2 engredyan. N ap itilize po zoranj, sa se yon po zoranj si, ou kapab itilize po sitwon, po chadèk. Ok, pou kapab prepare l, ou p ap gen okenn pwoblèm. Apre sa, dezyèm engredyan ke n ap itilize pou nou fè dlo rensaj sa a, se womaren, jan ke n ap gade nan bokal sa la, n ap itilize womaren tou, ok. Nou konnen se youn nan engredyan ki bon pou fè cheve w grandi, fè cheve w briyan anpil. Ebyen, n ap di w konsa, ret gad videyo sa jiska lafen. Si w poko abòne, abòne, like, pataje videyo a, ok. Kounye la, n ap mete po zoranj nan nan dlo, ok. N ap mete l nan dlo pou l kapab bouyi. Apre sa, n ap ajoute womaren an, ok. N ap mete l nan dlo sa, mwen te deja mete dlo, mwen genyen demi lit dlo, 30, ok, mwen genyen demi lit dlo la, ok. Kounye la, m ap ajoute plizoumwen yon kiyè oubyen yon gwo kiyè womaren pou nou kapab fè dlo rensaj sa, ki pou fè cheve nou grandi. Ou menm cheve w pa grandi, cheve w ap kase, cheve w maltrete, ou bezwen cheve w grandi. Ebyen, m ap di w eseye dlo rensaj sa, oubyen ou te kapab di tonic, losyon extra pousse, jan ke ou vle rele l, ou kapab prepare l, l ap ede w anpil, ok. Kounye la, n ap limen dife a anba l. Apre sa, n ap kite l bouyi pou plizoumwen yon 5 minit. Apre sa, n ap kouvri l pou l kapab frèt a tanperati anbyans, ok. Apre sa, n ap koule l, ok. Kounye la, nou wè m ap koule l. Apre sa, lè w fin koule l, si w wè l twò cho toujou, ou pa itilize l tou cho, ok. W ap kite pou l frèt a tanperati anbyans anvan ke w itilize l. Ou kapab mete l nan yon boutèy ki pou fè aplikasyon an pi fasil, ok. E konsa w ap fè l. Kounye la, mwen pral chèche yon veso pou m vide l pou l kapab fè aplikasyon an pi rapid, ok. M ap vide l nan bokal sa ki se yon bokal kristal. Men ou menm ou kapab vide l nan kenenpòt bokal ke ou vle paske ou p ap gen okenn pwoblèm. W ap fè l jan ke li pi fasil pou ou. Se konsa ke w ap fè l, ok. Apre sa, m ap di si se premye fwa w vini sou chanèl la, abòne, like, pataje chanèl la avè yon lòt moun ki bezwen cheve yo grandi, ok. Trètman sa ap ede w ou menm ki gen cheve natirèl. Fason ke n ap itilize l, lè nou fin lave cheve nou, nou fin demele cheve nou, ok. Kounye la, n ap pase, n ap vide dlo rensaj sa nan tout cheve nou, nan tout longè cheve nou, ok. Jan nou wè ke m ap fè l la, mwen vide l nan tout longè cheve a. Asire w ke l rive nan po tèt ou, ok. Toutan ke w ap vide l, asire ke l rive nan po tèt la, e pa senpman nan longè a. Apre sa, w ap pase men, w ap ba l bon jan ti masaj pou l kapab byen, byen fè distribisyon an nan cheve, ok. Nou wè kòman ke mwen fè l? Mwen vide dlo rensaj la nan tout cheve a, nan tout po tèt, nan tout tèt li nèt, paske se yon dlo rensaj pou cheve w grandi, pou l fè cheve w pouse, pou l fè cheve w bèl, ok. Ou menm ki bezwen debloke pous cheve w, ebyen m ap di w eseye ti dlo rensaj sa, paske l ap ede w anpil si w bezwen fè cheve w grandi. Apre sa, m ap di ou menm ki poko abòne, si w rive jiske la, ou poko abòne sou chanèl la, kisa w ap tann? Ou poko abòne, ok? Ou kapab prepare dlo rensaj sa a, ni pou granmoun, ni pou timoun. Jan ke nou wè m ap fè nan videyo sa la, aplikasyon sa a se pou pitit mwen m ap fè l, ok? Ou kapab fè l ni pou timoun, ni pou granmoun. Depi pa alèji avè okenn nan engredyan, ou kapab itilize l, ok? Sèl sa, lè n ap fè pwodui natirèl, n ap prepare yon trètman natirèl pou timoun, e pou nou toujou asire nou ke timoun nan pa alèji avè engredyan, ok? Men apre sa, ou ka mete l nan tèt timoun paske li pa pike, li genyen bon sant, ok? Lè w fin rense cheve a konsa avè l, ou p ap retire l nan cheve a, w ap kite l konsa nan cheve, ok? Dlo rensaj sa, ou pa pou retire l. e pou kite l la nan cheve a, ok. E pou sa m toujou di nou, asire nou ke timoun w ap mete pou li a oubyen ou menm granmoun, ou pa alèji avè l, paske ou p ap retire dlo rensaj sa, se yon dlo rensaj li ye, w ap kite l nan tèt ou, ok. Apre sa, ou ka mete yon ti kal nan bout.